Mezanmi kòman nou ye? Nan ribrik sa a, mwen pote bon jan enfòmasyon pou ou sou koze azil. N ap di w si w gen pwoblèm ras, ou gen pwoblèm relijyon, ou nan yon gwoup sosyal kèlkonk ou gen anpil pwoblèm ladan l, ebyen, Dènye sa ke m ka ajoute pou ou, si ou genyen pwoblèm akoz de opinyon politik ou, ou kapab ranpli aplikasyon pou fè demand azil. Dè ke w ap rantre, w ap ranpli aplikasyon sa, w ap mete non madanm ladan, non pitit ladan, moun sa yo ap apwouve ansanm avè w, menm lè yo nan peyi Etazini ansanm avè w, e menm lè yo lòt bò dlo. Si ke yo lòt bò dlo, gen yon lòt aplikasyon ke ou sipoze ranpli pou yo, pou yo kapab rantre isit, pou yo genyen papye sa nan menm kondisyon ke ou genyen l lan tou. Yon kesyon ke moun toujou ap poze m, y ap mande m, èske matant, tonton, papa, manman pa sipoze apwouve ansanm avè yo? N ap reponn ou, n ap di w non. Se pou fanmi ki trè trè pwòch ou, asavwa madanm, mari, pitit ki poko genyen 21 an e pitit tou ki poko marye. Dè ke ou ranpli aplikasyon sa, yo pa ko bezwen apwouve w non. Ou kapab voye yon lòt aplikasyon ale pou w kapab travay isit legalman apre 150 jou ke ou menm ou voye aplikasyon sa ale e yo resevwa li. N ap di w lè w rantre isit pou voye aplikasyon sa ale, piga w tann plis ke 1 an pou voye l ale. Sa vle di, voye l ale nan espas 1 an. Kwake, lalwa rekonèt ke w ka genyen kèk difikilte ki pa depann de volonte w ou voye l ale apre 1 an, men fòk ou kapab pwouve pa anpil pyès konvenkant ke se pwoblèm sa yo yo te yo pa t nan volonte w pou te fè sa. Alòs, mwen konseye n si n ap fè sa, fè sa pa kite 1 an pase mezanmi, fè l nan espas 1 an. Si w bezwen plis enfòmasyon, rele nou nan 302 653 36 81. Lòt nimewo a se 201 303 21 74. Merci beaucoup. Rele Frantz.